Menm jou kouri Kafou Fèy la, jodi a fè 23 jou, m te gon timoun, m gen 4 vwazin nan lakou a, kounye a yo te al a timoun nan mwen. Kounye a, m mache nan tout lise yo, tout plas yo, m chèche, m pa jwenn timoun nan, m pa jwenn moun yo tou. M rele papa dam nan, papa a di m li pa janm pran nouvèl. Jodi a fè 23 jou, m pa janm jwenn yo. Jodi a ou pa konnen ki kote timoun sa yo ye? M pa konn kote l ye, m pa konn kote yo ye. Yo pa gen telefòn pou di m ta rele yo. Si m te rele yo te gen telefòn, yo pa gen telefòn pou m ta rele yo. Moun sa yo se te vwazin ou? Vwazin mwen, nan menm lakou nou rete, nan menm kay, nou chak ret nan bout. Pap, mesye a rele Michelet, dam nan rele Ketya. Li gen 2 timoun, Kecheline, Bebe. Pa m nan rele Emeline ki fè 3 timoun ki nan men yo. Idantifye timoun nan pou nou. Timoun nan, Pierre Emily. Pierre, hein? Ki laj? Yon timoun nwa, 8 an l genyen. Mwa desanm nan fèk sot ba l 8 an la. Sa vle di yo kouri a timoun nan mwen, m pa konn kote yo ye. Moun sa yo, èske w pa konn yon fanmi pwòch yo te ka. Se sèl nimewo telefòn papa yo m genyen. M rele papa dam nan, papa di l poko janm pran nouvèl yo. Li gon sè l Sendomeng, m te pale avè l sou WhatsApp, li di li pa janm ko pran nouvèl. Li pa konn kote yo ye. Jodi a fè 23 jou. Jodi a fè 23 jou, wi. E ki mesaj ou menm? Anben, mesaj m t ap kite, mwen menm menm ke kay mwen boule anwo a, pa gen anyen ki enterese m ta fè yo. Se pitit la m ta renmen jwenn, sa vle di, m pa konn si se andeyò y ale, kote y ale a, si y ap tande m la oubyen si kèk bon samariten t ap tande nouvèl la, l ta raple yo sa mwen. Li te mèt se andeyò yo te ye, m ap peye machin m al dèyè timoun nan. Si e pa viktim yo viktim, nimewo sa m ap kite, y ap rele m sou nimewo sa yo, 46 63 75 42. 46 63 75 42. Non pa w se? Detann mwen. Dezyèm nan m kite lòt nimewo toujou. 46 94 27 86. 46 94 27 86. Non pa m se Claudette Pierre. Nimewo sa se nimewo telefòn pitit mwen, nimewo pa m. M gen yon lòt nimewo ankò, yon ti bwat ki nan men m, m ap kite nimewo sa. 37 68 74 80. 37 68 74 80. Tanpri Ketia. Ketia, m konnen w pa yon move moun. Si w yon kote, w ap tande m la Ketia. M konnen w gen dwa pè vin nan kapital la. W ap rele m sou nimewo sa yo Ketia. Kèlkeswa kote w ye a m pral chache timoun nan. Madam Amalia ki se sè Michelet tou w ap tande m nan Tomasen, silvouplè. Si w ta tande nimewo sa ou wè Michelet, w a raple yo nimewo sa mwen silvouplè madam Amalia. Kèlkeswa kote yo ye, depi yo rele m sou nimewo sa yo m pral chache timoun nan. Si e pa yon pwoblèm yo genyen, paske m konnen si yo la yo pa gen pwoblèm, m konn pitit mwen an la tou. Men m konnen si yo viktim, m konn pitit mwen an pa la tou. E kèlkeswa moun ki ta wè timoun sa nan lari mwen silvouplè, rele m sou nimewo sa yo. Ou ka dekri timoun nan pou nou? Kijan l te sòti? Ki koulè bagay la? Yon sèl ti rad li te ye, yon ti rad ble k sou li. Yon ti rad ble k sou li. Yon sèl ti rad, yon sèl ti kilòt, yon sèl ti sandal la depi jou sa. M pa konn kòman l ap viv. Yo te deplase avan w? Wi, yo deplase avan. Lè m rankontre avè yo, nou fè wout la, men mwen tèlman gen doulè nan pye m, m pa ka mache, kounye a yo pran devan m. Men ki fè m kite timoun lan avè m, paske m konnen kòm li te kwè manman pitit la li ye, m konn pitit mwen pa t ap pran anyen. Mwen m konnen se yon ti kouri pou 2 jou, 3 jou, m pa panse bagay yo t ap anpire konsa. Jodi a ki kote w ap viv e pou. Ebyen aktyèlman la, chak lise m ye, bandi prèske rive yo kouri dèyè nou. Kounye a la, se bò Relax la m ye, nan yon sant anfas Immaculée Conception. Paske nan peyi m bezwen al la, e sèl timoun nan ki rete m la, m pa vle andeyò pou m kite pitit la, m konn kot pitit la ye. Ou se moun ki kote? Nan Savon. Èske nan tout sant kote gen moun yo, èske ou pa. M pase tout la. Genlè pitit la pa nan sant sa yo menm, genlè moun sa yo pa nan, yo pa nan kapital la, m pa konn kote y ale. Kote papa timoun sa a? Depi lè m te gen 2 mwa papa timoun sa a pa t la ankò. Sa vle di timoun li ye mwen k manman l, mwen k papa l. Se sèl ou te genyen? Non, en? Sèl timoun sa a te genyen? Non, m gen, e dènye li ye li menm. M gen 4 pitit. Men li se dènye. Lòt yo chak lage kò yon kote. Gen youn k lage Nazon, gen yon ti gason k avè m, lòt la Kafou. Chak yon kote. Ok, antanke manman, kisa w santi egzakteman? Paske nou konnen manman yo toujou gen yon entisyon, lè timoun nan gen yon pwoblèm, l ap konnen. Anben, kisa m santi? Depi jou a mwen menm, mwen prèske pa janm manje. M pa janm manje, se sèl leswa lè m fè jounen m san manje, leswa si mwen ti bagay m ka fòse manje, men mwen menm m pa manje, m pa bwè. Menm dòmi m pa dòmi, m te gen ti vyann sou mwen kounya m gen plen 3 pwa poutèt pitit la m pa jwenn. Raple nou non w. Mwen rele Claudette Pierre. Ti pitit la rele Emeline Pierre. Emeline Pierre. Mèsi bokou. Ok, mèsi.